Wi, pito Milova rete nan silans li paske lap voye tenten nan figi moun. Ou fin pouse moun nou lagel atè kon fini. Wap vin pouse kòw sou entènèt di men kisa w te fè ou pat nan prizon. Kòmsi la mari fi a se mariw li te ye? Hein Milova, se mariw li te. Mezanmi bon Milova gen kè li di fè 3 mwa kon ti kouri san lave nan tèt li. Antouka medam bay perik sa rann nou salòp anpil wi. Humm 3 mwa hey 3 mwa san lave antouka papa nou koute. M pat nan prizon, m pat dèyè bawo, m te jis chita. M te jis chita yon kote like sou yon ban, m mete rad sou mwen, yo ban m rad m mete sou mwen, m chita. Epi m ap tann. But jij la wè pa gon bagay ki twò grav, yon moun mache anba bouch mwen m pouse w. M fè l, m fè l vre. E yo mande si m fè l, m di yes. M pat menm konnen si yo te gen videyo a menm paske lè polis la di m rete nan machin mwen, li fin pale avèk dam nan e maten an m konnen te gen videyo e m te gentan di yes, m pouse l, m pouse l voye l tonbe. Ki pwoblèm? Ah! Perik la yo te fè m retire l. M gon ti kouri nenpòt 3 mwa nan tèt mwen, se yon bagay ki grav. Kounye a la kesyon pam pou ou Milova ti kouri 3 mwa sa kisa w fè avè yo sèm bagay santi sa ou grate yo kijan w fè non.